Mezanmi kòman nou ye? Pa bliye ou sou chanèl Anderson do Haiti a. Si ou potko abòne avèk chanèl sa, prese prese kouri al fè sa, al ri, al retire strès avèk videyo funny nou yo. Jodi a m vle fè yon bagay diferan ki pap menm avèk tout tip de videyo nou konn abitye fè yo. Jodi a m ap prezante w yon atis ki ap domine peyi Brezil nan afè mizik jodi a. Afè entènèt lan misye kraze sa plat, se sèl de misye y ap pale. Ebyen mezanmi pou m pa pale twòp, se sitwayen sa n ap gade la. Misye rele Manuel. Alò, misye gon seri de mizik misye konpoze, mizik yo pa gen pye, yo pa gen tèt, yo pa gen kòmansman, yo pa gen fen. Men, jan misye chante mizik yo, avèk jès misye yo, bagay yo tèlman komik, misye se yon sèl ekla nan Brezil, misye fè bliye tout moun nèt. Sèl misye k ap mennen nan moman an. Men, pou nou ka byen konprann sa ke m ap di a, misye nan menm kategori avèk sitwayen nou sonje Ayiti ki te fè mizik Obama k ap fè lapli e lebotan an. Men li, nou tout sonje misye, li te fè yon hit konsa Ayiti tou. Alò, lè m tande misye ap mennen konsa, tout moun ap pale de misye, m moute sou nèt la m al fè yon ti rechèch, epi lè m rive m jwenn misye, epi m kòmanse ap tande mizik misye yo. Monchè, lè m fin tande mizik misye yo, m di fò m fè yon ti pale de misye. Paske, sa k vin rive la, pwovèb ki di, toutotan tèt ou pa koupe espere w ap met chapo a, sa vin fè m ba l anpil valè. Epi, moun yo toujou di, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. E, sa m ap di nou an la, li kapab renouri espwa lakay ou menm ki te dezespere nan lavi. Paske, si Bondye sere yon bagay pou ou, li te mèt nan ta, lè w prèske fin granmoun nèt, l ap ba ou l kanmenm e w ap resevwa l, w ap fè sa pou w fè a avèk li. Ebyen, avèk stil mizik sa yo misye ap fè la, lavi misye pral chanje. Lavi misye pral chanje konplètman wi. Alò m pa ka pale pale konsa pou m pa kite nou viv kèlke mizik misye ekri. E nan mizik yo tou, gen kèk bagay tou m pral tradui pou nou pou m fè nou tande men kisa misye ap di. E dènye mizik ki mete misye deyò, ki bay misye popilarite l genyen la, m ap fè nou tande l an dènye. Byenke m fè yon videyo sou li deja wi, kote m fè yon konparezon antre misye avèk Obama. Bon, lavi misye pral chanje, men lavi misye ki te, nèg ki te fè mizik Obama, lavi misye pa chanje, kòm misye, malerezman misye se Ayiti l ye. Men isit, nan peyi blan, kèlkeswa radòt ou fè, ou ka rive ansanm avèk li. M pral kite nou pou nou viv kèlke moso mizik misye chante, epi pou nou. Se mizik yo sa. Gen mizik toujou wi, men kòm fòk nou kontinye pale de misye pou n fin bay istwa misye, e sa k fè m p ap ka fin ba w tout mizik yo, men gen mizik toujou. Ebyen, kot bagay la pral eklate a, se yon mizik misye pral ekri, yon dènyè mizik misye pral ekri. Mizik sa, misye rele mizik la Caneta Azul. Caneta Azul an pòtigè, vle di nan lang pa nou ki se kreyòl, plim ble. Ok Caneta Azul misye pral ekri mizik sa, mizik sa fon sèl tole nan peyi isit, tout gwo cho nou konnen ki gen Brezil, tout atis kòmanse entèprete mizik sa, se kòmsi son, se kòmsi son blag li ye, men moun yo tèlman ap chante mizik la tout kote son trip li ye, tout kote nèt, tout gwo cho, bon jiska mwen m vin tonbe yon gwo fanatik misye. Mizik lan tèlman fòkè, depi w tande mizik lan yon sèl fwa, l tou ret nan tèt ou, ou tonbe chante l san w pa konnen. Misye tèlman fè yon gwo eksplwa avèk mizik sa, tout gwo cho ki gen nan peyi Brezil, se mizik sa k ap pase, tout gwo atis, tout eta, tout grand vil nan Brezil, se mizik, se tout lari, tout kote nèt moun ap chante mizik sa. Bon, m pral moutre nou kòman mizik lan rive sou tout moun nèt. Gen yon seri de gran atis ki kòmanse ap rele misye, fè misye moute sou stage, vin chante avèk misye, piblik ap rele anmwe, misye vin gen yon popilarite tèt chaje. E, ban m kite, ban m fè nou fè konesans avèk mizik ki rele Caneta Azul an, pou nou wè mizik sa, epi m ap moutre nou sou moun, kantite moun mizik sa rive sou yo. Ban m fè, ban m kite nou gade. Anpil repòtaj ap fèt sou misye, tout kote nan tout vil, ban m kite nou swiv kantite moun k ap pale de misye. Caneta azul, tá marcada com a minha letra. Caneta azul, azul caneta. Caneta azul, tá marcado com a minha letra. Mas também, né? Convenhamos, não é lá tão difícil aprender essa letra. Por ela ser repetitiva, acho que vai ficar e vai ser agora pro final do ano, né? Eu gostei, mano. É uma melodia boa. Eu acho que gruda, né? Na cabeça. E sa k pi bèl la, bon, gen yon koup ki pral marye, moun yo menm fè konnen nan maryaj yo, se mizik sa y ap chante. Bagay la tèlman bèl, men mari a menm, misye tèlman fou pou nèg sa, pi gwo fanatik Manuel nan Brezil genlè se misye. Ban m kite nou swiv. Caneta azul, azul caneta, caneta azul, tá marcado com a minha letra. O amor dele pela música é tanto que em dezembro eles vão casar. E adivinha só? A gente vai casar com essa música aqui, ó. Ela vai entrar cantando Caneta Azul pra mim. Não vou, não, eu cantando? Caneta azul, azul caneta, caneta azul. Tá marcado com a minha letra. Nossa, é assim mesmo. Mas e o dono do vídeo que originou isso? Ebyen kounya m pral moutre nou yon seri de gran sipèsta nan mizik brezilyèn nan ki kòmanse ap chante mizik sa, k ap trip ansanm avèk li. Mizik la rive sou tout moun nèt, li pa, kèlkeswa ou te atis, ou te fanatik, mizik sa atake w kareman. Caneta azul, azul caneta, caneta azul, tá marcado com minha letra. Epi mizik sa tou rive sou yon gran repòtè nan peyi Brezil ke tout moun konnen, misye gen anpil popilarite, misye tou mizik la rive sou li, misye byen chante. Caneta azul, azul caneta, caneta azul está marcada com a minha letra. Um beijo para todos. Tomara que essa música. E mizik la rive sou anpil atis toujou, wi, gen tan dòt atis toujou. Byen ke m pap ka moutre nou tout, men m ap ba nou kèlke. E você, peruca, já aprendeu a cantar? Ebyen, sa k pi bèl la nou tout bezwen konnen an, m bezwen ba, m ap ba nou yon ti ide de kisa misye ap di nan mizik lan. Kòm m pap ka tradui yo mo a mo pou nou, paske y ap lèd anpil. M ap ba nou yon ide de sa misye ap di nan mizik lan. M te di nou caneta azul lan vle di plim ble. Ebyen, se misye ki gon plim ble, plim ble a pèdi, epi misye ap chante, misye di plim ble l lan pèdi, silvouplè, yon moun ki jwenn plim ble a, ba li li, on bagay konsa, on pil radòt. E sa, ide a se sa l ye. Se yon plim ble misye gen, misye ap chante. E kòmsi si m ta di m ap chante mizik sa an kreyòl pou nou. Men kijan m t ap di l wi, plim ble, ble plim, plim ble m nan pèdi, silvouplè yon moun ki jwenn plim ble a pou mwen, plim ble, plim nan make avèk lèt mwen, yon moun ki jwenn li pou mwen, silvouplè ban mwen li. Se sa misye chante, e sa misye di nan mizik lan. Nou tande? Kounye a m pral moutre nou gran cho ke misye kòmanse ap patisipe, y ap pran misye ap fè moun jwe nan tout gran cho, se mizik misye k ap chante. Ann al la. Sa se yon gran atis ki rele Wesley Safadão, tout moun konn misye, moun k ap viv Brezil. Com vocês, o fenômeno da caneta azul! Vamos cantar pra esse povo, liga seu celular, porque é a primeira vez. Ebyen bagay la pa rete sèl Brezil non. Nou pa ta panse sa non. Bagay la gentan rive Lèzetazini. Gon gran DJ brezilyen, misye ap viv California. Misye gentan ap kraze lòt bò a avèk mizik sa. Anben, ann al non, ann al gade sa k ap fèt lòt bò a non. Mizik sa gentan ap kraze Lèzetazini tou wi. Califórnia. Califórnia. Ebyen sa k vin rive la, kòm misye pa t konn sa l ap fè a, misye se blag li t ap fè, ebyen moun ki konnen akonpanye misye, yo pran misye yo mennen misye yon kote k rele Katòlyo, isi an se la yo anrejistre dwa dotè, yo fè misye anrejistre dwa dotè mizik lan. Ebyen kounye a la, sa nou konnen k pral pase la menm, N ap sezi wi. Gon atis ki rele Leo Magalhães. Misye achte dwa dotè mizik la nan men sitwayen sa ki rele Manuel pou 700 mil reais. Ebyen, sa k vin pase kounye a la, pil atis sa yo ki t ap plede jwe mizik sa tout kote, tout nan pwogram, se mizik sa k ap mennen an, yo youn pa gen dwa pou yo jwe mizik sa ankò. Sèlman Leo Magalhães ki gen dwa pou l jwe mizik sa. 700 mil reais. Alò, istwa Manuel Gomes m pataje ansanm avèk nou a, se pa pou 100 rezon m pataje l avèk nou non. Se pou m moutre w, lè yo di w sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale a wi. Misye gen 50, 50 an e plis m kwè. 50 an e plis m kwè misye genyen. Alò misye pa t janm panse si l te ka rive nan sa l ap fè a la. Nou konprann? Ebyen e ladann li te kwè, li l fè. Ebyen se jou pa l la k rive. Sa vle di se jou pa l la k rive, se sa lavi te sere pou li, se sa Bondye te sere pou li. Ou menm ki ap fè sa w konn fè a, menm lè moun ap kritike w, kontinye fè l. E pa pou moun w ap fè l, fè l se ladann ou kwè, on jou kanmenm ou ka rive ladann. Alò Manuel se nan sa l te kwè, enben jounen jodi a lavi l chanje. Enfòmasyon an apèn tonbe la, misye vann dwa dotè mizik la avèk Leo Magalhães pou 700 mil reais. Alò se ti istwa sa m te vle pataje ansanm avèk nou. Gade l, pataje l, fè yon lòt zanmi wè l, epi pa bliye pou abòne avèk chanèl la, paske m ret kwè travay m ap fè a li vrèman enpòtan. E m fè w ri, m pote enfòmasyon pou ou. E chanèl la se Anderson Original. Paj Facebook la ki se Anderson Original, paj chanèl YouTube lan ki se Anderson Do Haiti. Alò pataje l fè yon lòt zanmi wè l, ti istwa sa bèl. Sa, sa, lè yon moun dekouraje nan lavi, gade ti istwa sa, epi gen tan dòt bagay ankò ki kapab renouri espwa lakay ou, piga w janm dekouraje. Depi tèt ou pa koupe, espere met chapo. Piga w janm lage bay lavi, kontinye goumen pou sa w kwè a, sa w ka fè a, kontinye fè l. Ou pa janm konn sa lavi sere pou ou pi demen.